mèt antre, freo. Sa k gen la, frè? Sa k gen la? Kòman sa ye la? Bon, mwen te kontan. Wi, ou konn kòman bagay ye. Wè, anfòm. Mèt la, gon bagay m t ap ba ou, konnen fredi a pral antre, mèt la. Fredi a pral antre, m ap ba w kòb pou achte djakèt pou fredi a. Mwen, wi. Bagay mwen ye. Ou konnen kòman bagay fredi a, paske mwen fredi pa ye la, papa. 1, 2, 3, 4. Epi m ba w 100 000 la. 100 000 peso, wi. 100 000 peso pou achte djakèt pou fredi a. Ou konprann? Anpil mèsi, wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen, bon, kòman. Pepe! Gon bagay m pral di nou de. Kòm m pa twò byen konn, pa twò byen konn zòn nan, fò ta al avè m achte djakèt. Enben pa gen pwoblèm. Samdi se m ap gen, m ap travay, m pral la pou achte. Pepe! Enrique! Ven! Sa k gen la? Sa k gen la? Kòman bagay ye la? Mèt la, gon bagay m potko di nou sa. Madanm mwen ap vini. Kisa? Wi, madanm mwen ap vin la, mèt la m pa t mete nou okouran, men m te di Plim sa. M te di Plim sa. Sa vle di paske nou menm se timoun nou ye a, nou pa t ka konn bagay konsa. Non, pa son, kòman bay yo, kòman bay yo, kòman bay yo, kòman bay yo. On sipriz m t ap ban nou. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap distrè m nan kwizin nan la, mesye, paske ou konnen, si madanm ou ap vini, fò m prepare kite pou li, pa vre? M al degaje m, papa. Prepare 10 bwèt ou, papa. Bon, ou konnen nou bon nan sa. E domèn nou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M kontan madanm ou ap rantre wi, frè. Ah, ou konnen, fredi ap antre la, papa. Pa gen kare. Sa ye, sa ye. Ebyen, ok, men, m al Men fò pa gen pwoblèm. Samdi si Dye vle m ap fè tout bagay. M al nan kwizin nan. Ya pa gen pwoblèm. Samdi si Dye vle m pral avè w. Ebyen, dakò, samdi m pral avè w. Pa gen pwoblèm. Dakò, anpil mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Freo banm kòb la pou m al byen pase, pou m achte djakèt. Samdi m li pral avè m nan mache a m achte djakèt. Fredi rive, m rele Plim pou m fè yon ti pale avè l. Plim! Plim! Ye! Ba l silvouplè. Mwen antre, mwen antre, w alèz wi. Bon, sa k regle la menm? Sa k ap fèt? Poze, sa k ap fèt? Non, ou konnen nou poze. Epa w gen kòb nan men w frè? Freo, banm kòb wi, pou m achte djakèt. Misye gentan ap jere w? 100 000 peso. Misye o, misye ba w 100 000 goud la. Pa paske pa genyen, men misye te ka ba w nenpòt 300, 400 mil, men w konnen madanm misye ap rantre. M pa t ba freo sa non, bon bagay wi. Bon bagay. Bon gade wi. Hey! On konsèy papa. Madanm mwen ap vini. Jerry m bay pral chèche. Pepe ap prepare manje. Sa w wè? Wi, bon bagay menm paske misye gentan di w gentan ap jere papa. Ah monchè ou konnen fredi ap antre la menm. Bagay, ebyen sa n ap fè, n ap fè Jerry pral chèche l enben. Wi Jerry, ou menm ki pral chèche madanm nan nan ayewopò a. Epi ap prepare manje pou li epi. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pral byen pase papa. Wi monchè, te m. Èske ou te foubi w ak pay de fè m te di w foubi w la? Sa pou peye taksi la. Taksi? Ok. Ou te foubi w, ou te foubi w, ou te limpi w. Aswè a. Ebyen ou te byen foubi. Wi monchè. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen misye ap degaje. Ebyen pa gen pwoblèm. Ya. Ebyen ban m sere kòb kite m mache. Ebyen al degaje w fè bagay ke m soti m pral prepare kèk ti bagay a misye deyò a la. Ah. Frero di m pou m al chèche bèl sò pou li. M prepare m pou m ale, pou m ale, pou m ka vini. Paske èpòt la yon ti jan lwen. M prepare pou m ale. M fè yon ti jan pi rapid. Ok, ok, paske li fredi. An m ale, m vini. Bon, m ale. M ale, m vini. Di frero m ale. Frero m fin prepare m ale. Men pa gen pwoblèm non, ala Bondye. La pran yon bon taksi pou pa baw pwoblèm, ou konn se madanm mwen pral chèche, jere l byen pou mwen. Wi frero. A se 4 an pa 4 jou, ou konprann? Pa gen pwoblèm batè. Men frero, pa gen pwoblèm, ala Bondye. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Li konn tout bagay. Li te va pa wè konsa wap fè pou mwen. Madanm mwen vin anvi, mwen di li konn tout bagay. Katran wi, katran. Aswè a se bon bagay nèt ki pral fèt la. Byen kontan la. Madanm nan ap vini la papa. Pase lè wap viv nan yon kay ou pa gen fi se bagay la vrèman tris mèt la. Lè pou leve nou menm ki gason nap fè manje chak jou li pa bon. Lè w gen madanm la mèt la nan yon kay, se pi bèl bagay. Manje yo pi gou. Se sa m di w la. Bon bagay, n ap tann li. Bon Bondye, Bondye pran, Bondye ap fè madanm nan vini an byen, san okenn pwoblèm. Mete malèt la nan taksi pou n ale. Wi, pou n ale, pou n rive. Jan frero, frero, tann ou la, jan frero. M tèlman anvi wè frero. M kontan la, di. Men se a tou. Ki jodi a w vini? M tèlman anvi wè l la tou. Kòman w ye? M pa manje, m anfòm. E ou menm kòman w ye? Mwen bon, mwen ka twò. Kòman ki te vini Ayiti? Yo trè byen, gras a Dye. Kòman ki te fanmi yo? Tout fanmi anfòm, tout trè byen. Bon, m pral mete. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a la, konbyen tan m ap pran la pou m rive kot mari m nan, pou m wè l? N ap pran petèt inèdtan, wi. Ok, m prepare m, mete l. Ok. E ki, kòman w kite moun yo wè l, kòman w kite fanmi yo an ti men? Tout moun trè byen, tout moun anfòm, sèlman bay maladi a k ap bay pwoblèm. Afè maladi sa mwen ban m pwoblèm anpil paske a tout moun isi ki ban m pwoblèm paske vire tounen ou tande moun mouri, gen plizyè ti zanmi m Ayiti, lè w tande ti Mafi mouri. Pifò moun mouri, pifò moun. Yo, moun Ayiti yo pa bay maladi a enpòtan menm, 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 menm. Ti Mazèn mouri, sa vrèman ban m pwoblèm paske anpil fanmi e ti zanmi m Ayiti. Wi, wi, maladi a se ka fache la. E kòman w santi w menm? Bon, gras Bondye, m pa rive nan peyi a, kòman w santi w menm? Peyi a vrèman anfòm, bagay sa ou konprann. Tou senpleman, se lè avyon an pral vole, m santi kè m prèt pou rache. Non, sa li pap rache. Lè l pral ateri ankò, m santi ki zèl kè m prèt pou vole. M di, waw. E gras Bondye. Wi, gras Bondye, Bondye fè m rive. M kontan. Freo, ou te pa vanse, li pa dòmi. Wi, e mwen m pa manje, m pa dòmi, yon je ouvè, yon je fèmen. Se konsa m ye. M ap priye Bondye kilè m ap vini. Tèlman li di l ap panse ak ou. Bon, menm nou menm, mwen menm a Pepe, li pa t di nou sa. Li pa t di nou sa. Se sipriz li ban nou. Wi, ban nou pou sipriz. Wi. Apre sa, kòman fanmi yo ye? Tout moun anfòm, gras Bondye, nou la, nou nan peyi a. E kòman w ap bouje, kòman travay ou ye, bagay sa? Trè byen, gras Bondye. Ok, ok. Trè byen. Oh, m kontan anpil, m kontan lè m vin la, m kontan. Ou kontan? Wi, m kontan anpil. Ou bezwen mete w sou biskèt la, paske ou wè ou la. M kontan. Bon bagay, bon bagay. Wi, kounya m renmen, m renmen mari m, paske gade sa l fè la mwen la, kounya m renmen l. Kounya w santi. Wi, kounya m renmen, gade sa l fè. Gade l vini, li panse avè m, anpi l voye chache m. Wi, anpi sa. Wi, gen bon gason toujou. De moun renmen, lè de moun renmen. Gen bon gason toujou. Wi. Nou byen kontan ou vin nan peyi a. Wi. Ta swete nou bon vi, bon vi a de. Pou nou pa nan kont. Wi, tout bagay ap mache byen ak Jezi, ou konprann. Wi. Tout bagay ap mache byen. Peyi a bèl anpil, freo. Atche, bèl peyi, bèl kote. Sèlman, sèlman fredi a ki yon ti jan egzajere. Fredi a rèd anpil. Wi. Men bèl peyi, bèl peyi. Bèl kote, m panse w ap renmen kanmenm. Oh, felisitasyon. M pa regrèt. Non, men santi w alèz. Wi, m santi m alèz. M panse nou prèske rive. Ah, nou prèske rive la? Zòn sa rele Carrera. Carrera? Kote m soti a? Ki bò, kòman l te rele, freo? M soti Santiago la. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm, freo. Kounya nou rive Carrera. Kounya Carrera. Wi. Kounya kot mari m rete a la? Prèske rive kot mari w. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm, freo, pa gen pwoblèm. M panse nou prèske rive, wi la. Ah, nou prèske rive, freo? Wi, wi. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Prèske rive. E freo, w ap fè anpil preparasyon pou te la pou nou. Oh, kwè non, m ap ka manje, m poko kwè non. Hein, kè nou kè kontan. Waw, kè m kontan anpil, m pa kwè non, m ap pran manje kounye a. Kòman w santi w, kòman w santi w menm bèl lè se ou pa santi fredi a? Wi, fredi a, ah, fredi a rèd anpil, wi, fredi a rèd. M santi m frèt la kounye a la, konprann? Bon, bon, epi devan lòt mwa yo l ap. Sa w di m la? Oh, e konbyen mwa li fè menm? Konbyen mwa fredi a rive menm? 2 mwa fredi a fè plis. Waw! Oh, fredi a rèd. Nou prèske rive. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Nou pase nan pòt blan sa. Ah, nan pòt blan sa? Oh, mèsi Bondye, m rive. Ya, por aquí en esta puerta blanco, por favor. Bon, nou rive la, wi. Bon, nou rive, freo. Pa gen pwoblèm. Malèt la, freo, w ap pran mwen? Ábrelo, por favor. Fredi a rèd anpil, freo, wi. Pa gen pwoblèm, freo. Ok, ban m pran kou. Ok, pa gen pwoblèm, freo. Mèsi anpil. Ok. Madan Enrique. ki prèske rive la papa. Misye pral byen pase jodi a. Jodi a wi men. Oh. Sa w di m la papa? Ta sanble yo menm wi. Al ouvri, al ouvri men, al ouvri papa. E nou li ka pral byen pase wi frè. Ok. Men moun yo, men moun yo. Sa k ap bay? Wi, mèsi, mèsi. Oh, rive. Kòman w ye? Sa k ap bay? Ok. Oh, kòman w ye? Salut. Kòman sante a ye? Kòman sante a ye? M pa twò pi mal non konpè, m pa twò pi mal. Ebyen anfòm, banm ban nou ti alkòl. Alkòl la enpòtan wi. Ok, ok. Nou pa mete kach nen, kòman bagay la pa twò rèd Ayiti. M pa gen kach nen. Pepe, e resevwa malèt la pou madan Enrique, mete nan chanm nan pou li. E madanm Enrique? Oh. Oh, salut ankò yon fwa. Sa va? Twò cho, men mete malèt la andedan. Fè ti chita non, fè ti chita non. Enrique, Enrique, Enrique fon. Kot freo? Misye fon ti deplase la wi, men chita non. Tout moun anfòm, tout moun anfòm, trè byen, moun Ayiti yo kòman, maladi a pa. Yo tou trè byen. Enben ok dakò. Tèlman kè kontan li pa chita. Misye, misye, sa w ap fè menm Pepe w ap. Men piske tan gen moun nan kay la kounye a m pral prepare. Prepare paske ou gen lontan. Pepe prepare pou makomè m la li ka grangou paske ou konnen sot la. Rapid, rapid, rapid. Ya m ap prepare. Prepare pou li m ap vini. Freo prèske vini la. Ah, freo prèske vini la? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Panse li pa vini la. Pa gen pwoblèm. Kè w kontan la. Wi, kè m kontan anpil, m di Bondye mèsi. 12 èdtan wi. Li fè anpil tan. Wi, anpil tan. Hey! M fatige, sèl dòmi m pa manje non. Tèlman m ap panse a mari a. Sipriz! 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 M pa kwè se ou. Sipriz, sipriz, sa fè konbyen tan? Sa fè 4 an. Ayiti anfòm wi mezanmi, Ayiti anfòm. Cheri kòman w ye? 4 an w ap kanni, w ap radi, Cheri kòman w ye cheri? Ay, ay, ay. Ou jwenn tande moun ap plenyen Ayiti la. Non, non, e pa vre, e pa vre. Mezanmi, pli. Ayiti, e pa Ayiti ou te ye, Se pa tout moun ki Ayiti ki ap mal pase men. Wi, pale m de manman w, papa w. Manman m trè byen, gras a Dye. Manman m trè byen, tout moun anfòm. Vwazin ki sou kote a, m sezi wi, m tande li mouri avantyè sa. Tche, bagay la vrèman terib. Wi, bagay la terib, bagay la terib. Ay, non. Ay, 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 sa fè lontan vre mezanmi, sa fè lontan moun yo pa wè. M kontan wè mari m cheri. M pa manje cheri, sa w fè cheri? E mwen menm, fon semèn la m pa janm dòmi non, m ap panse avè w. Cheri m pa manje, ou pa, m pa manje, m pa dòmi, cheri yon je m ouvè, yon je fèmen, konsa m rete. Eyy pwoblèm, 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 pwoblèm. M kontan wè m cheri, cheri m kontan pou sa w fè a. M kontan anpil wi cheri sa w fè a la, pase w vini w voye. Mwen ke m pou wè. Kèèt. Ebyen mesye prepare, prepare rapid la non. Pepe. Ya m ap prepare m la pou nou wi. Enben n ap al nan chanm nan. N ap al nan chanm nan. Bon, fò m poze yon ti kesyon. Mwen anndan bèl, fò ta di yon kote ou te gen fi deja cheri. Atche! Gen Pepe la. Pepe se tankou son fi ye wi. Pa banm manti non. Wi Pepe. Ah! Miss Jerry May. Jerry May. Misye pat nan kay la depi nou vin rantre misye la bon misye ap bay bon sèvis. Pepe se kouzen m ou pat rekonèt li se Prezante wè prezante misye. Ay madanm mwen tap fè 4 ans la map kriye. M pat rekonèt li non. Non Sendomeng tap viv. Sendomeng m tap viv. Kontan wè w. An fanmi nou viv bò isi la. Paske m fè fanmi mwen m toujou fè fanmi mwen konfyans mwen viv avè yo tout nan kay la la. Yo ou pa fè move chwa non papa. Bèl blak, byen kanpe. Felisitasyon! Foto, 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 foto! Fon foto pou mwen m ka ta voye pou. Kote, kote. Anpil, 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 E mwen menm tou. Ou move, ou papa. Ou konnen cheri, ou konnen kòman bagay yo ye. Cheri, m kontan wè w. Ati kontan m pa kontan wè w non. Mwen menm tou, mwen menm tou, mwen menm tou. Oh, chanm nan bèl. Oh, vrèman bèl. M mèt chita. Oh! M kontan cheri, m kontan, m kontan bon chita. Chita, chita, chita. Sa ki menm, sa ki menm. M anfòm cheri, ou menm kòman w ye? Ah! Mwen m ap travay, e pa mwen menm k ap travay. Cheri, m tèlman panse avè w cheri. E mwen menm. M tèlman panse avè w cheri. M pa t panse, m pa t panse sa menm cheri, m pa t panse sa menm non. M kontan cheri. M nan avyon m pa manje cheri. Sèl dòmi m dòmi, m pa manje tèlman m ap panse avè w cheri. Ou vrèman bèl. Kòman bagay yo ye cheri? Enben ou konnen nou la. Ou wè Chili a? Wi Chili a bèl kote cheri. Fredi a sèlman cheri. 12 èdtan cheri? 12 èdtan avyon. Waw! Wi. E kòman premye fwa ou monte avyon, kòman lè avyon ap vole? Se lè l ap vole, anpi sèl kè m. Lè l ap ateri ankò, m di, woy! Anpi m sèl kè m. Anpi m fèmen de je m konsa. Men monchè m priye pou ou tou, pa t ka pa rive byen. Wi, Bondye konn tout bagay cheri. Apre sa, fanmi yo voye salye w bay sa yo a. Ou konprann? Mèsi, mèsi. Men m kontan anpil cheri pou sa. Papa m anfòm, papa m anfòm. Papa m pwoblèm li gen lè m ap vin la, li andeyò li sere. Manman w pa bezwen di m Manman m kouche sou vant ap kriye. E li fèt, bòs fèt ki ban m ti konsèy. Bòs fèt, bòs fèt k ap ban m ti, k ap ankouraje m, ban m fòs. Woje m pa wè l menm, se bidi m kay mete m nan machin pou m te antre Sendomeng lan. Tèlman moun yo ap kriye. M sezi, yo di m ti Mafi mouri. Mesye, atchè, Ayiti sa, mesye, Ayiti sa. Mezanmi, se isi, se lòt bò a yo pa bay maladi enpòtan. Gade m rive la, son, sa yo poze, yon bagay yo mete m la nan fotèy mwen, sa l te ye la cheri? E tanperati kò y ap pran. Apre sa, mwen yon bann bagay nan figi yo. Kach, e Ayiti, pa gen. Ayiti, moun yo pa bay maladi a enpòtan menm cheri. E vre? Non, yo pa bay maladi a enpòtan menm cheri. Ebyen cheri, nou bay bagay la pou manje la, paske m te prepare manje la. Wi cheri, ou kwè m ap ka manje kounya cheri? Tèlman m kontan. Ah non, m poko ka manje menm non cheri. M poko ka manje kounya la menm. Tèlman fò w manje cheri, fò w manje. Cheri, m kontan wè w cheri. Mwen menm tou, mwen menm tou, mwen menm tou. Mi amor. Ou kòmanse pale espanyòl la? Oh, Eloni, ANC. Y ap moutre w. Moun sa tèlman ap moutre m espanyòl la, met espanyòl sou mwen. Loni voye m achte pou m gentan kenbe. M mete li jan. Menm ti lòlò ap lage espanyòl sou mwen wi. Ou pa bezwen di m. Ebyen ok, nou pral prepare la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Piske tan manje a prè la kounya la, m panse ke m ka chèche Enrique avèk madanm ni pou l vin manje, pa vre? Tab la bèl sa nou wè! Bèl fèt! Ban m al rele yo. Cheri kòman fiyèl mwen an ye? Fiyèl ou anfòm cheri, li anfòm. Wi kiyès? Pepe. Pase. Henry, m kontan wè nou wi. Oh, bèl vi. Ya, manje a prè wi la. Ah, pa gen pwoblèm. Enben ok, dakò. Enben ok, m pral Ya. Pa gen pwoblèm, paske ou konnen mwen ko pap manje anpil. Mwen m pap ka pran anpil non. M ka pran goute, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Enben ok cheri. Henrique, men manje a, manje a prè, m panse ke kounya la nou Bon bagay, bon bagay, bon bagay bebe, bon bagay bèl bagay, bèl Nou ka tou envite lòt mesye yo vin manje avè nou, paske se yon plezi pou nou manje avèk madanm ou. Jodi a se yon gran fèt pou mwen, ou konprann sa m vle di w? Se sa ye. E se sa k fè m pran san m, m prepare manje a nòmal. Non, nou bay sèvis, nou bay sèvis. Sa vle di se ou menm ki prepare manje sa a. Wi, se mwen ki prepare. Ebyen rele Plim avèk Jeremiah non. Plim, Jeremiah, vin sèvi tèt nou. Non, epi a menm se yon moun ki pa gen bebe. Non, se sa li ye, se sa li ye. Non, kouzen, frape, frape, frape. Bon bagay. E la ou ta sipoze chita. E Henry, ou konnen madanm ou rete madanm ou, n ap fas a fas pou nou fè ti womans. Paske se yon fèt li ye. Egzakteman. Ban m ranje pou nou. Pa gen pwoblèm cheri. Ay, lòt vi wi. Plim. Sèvi madanm ou ka fatige kwa. Se lòt vi wi. Fatige. Se lòt vi. Sa k pase? Ah, ou konnen, m tèlman anvi wè mesye a. Aswè a lè m pral moute kabann nan, an dansan pou m moute kabann nan. Oh! Tèt chaje! Waw! An dansan pou m moute kabann nan anvan. E m pa kwè misye ka fè anyen non, paske ou a fatige. Fatige, m konn fatige menm. An dansan pou m moute kabann nan cheri. Fi a bay sèvis vre mesye. Fi a bay sèvis plim. De tout fason, mwen fò m kapab patisipe avè nou la. Non mesye, Pepe a bay sèvis. Bon, son bagay konsa. Se lòt vi, lòt vi. Cheri, bay, ti bagay. Mwen renmen sa wi, mwen renmen sa wi. Gen vi wi plim. Mwen renmen vi a papa. Men non cheri. Oh, aswè a cheri bay malè. Ah! Mezanmi, m soufri cheri. M fatige. Fatige? N ap jwe kanmenm. Mwen fatige plim. N ap jwe. M pa janm, mwen pa janm fatige pou li menm. Tèlman m ap jwe avè l, tèlman t anvi wè l, m ap jwe kanmenm. M ap ka jwe. Gen lòt vi, gen lòt vi. Gen lòt vi. Men 4 an depi l ap kanni makomè ou konnen. A e pa rans non. 4 an pa. Men. Yon nèg ki fè 4 an. Men mari m voye ti kòb pou mwen men kòb la pa enterese m se li m ki enterese m. M fè konpla m pa ka pran, m pa ka manje. Ou pa bezwen di, ou pa bezwen di. M di cheri, voye kòb la pa enpòtan pou mwen, se ou ki enpòtan pou mwen. Sa bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Jodi a fè mwen mal. Kouzen, m pap ba w manti, m kontan rekonèt ou wi. Menm tou kouzen. Paske Enrique ap pale m de ou lontan. Ou konnen se kouzen m. E nou gon pakèt tan n ap viv nan kay la. E fò m di w sa byen, ou gon bon mari. E misye viv a moun san ipokrizi. Jodi a nou ou ka pran egzanp, li gen ti frè l la la, misye t ap viv lòt kote yon gran zòn blan. Lè misye vin ap fè analiz, li chili pou l wè ti frè l la k ap viv lòt kote avè l. Misye di non sa pa ka fèt fòk ti frè l la viv menm kote avè l. E depi lè sa a misye vin nan kay la, m p ap ba w manti m felisite misye tou, li ankouraje frè l, li pwouve ke sa ke yo te panse de li t ap mennen moman ke l t ap viv lòt kote a se pa t sa ditou. E m panse ke se yon egzanp li ye pou yon frè ki gon frè l k ap mal viv avè l, li ka pran egzanp de fanmi sa a e fè fanmi konfyans. Kòb, kòb misye, se kòb nou tout. M renmen sa, m renmen sa. Felisitasyon. Ou konprann sa m vle di w lan? Donk, m felisite misye anpil, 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 anpil. E nou gen plim tou, bon bagay. E misye vin pran rit nou an, rit jan nou viv la, konsa l viv tou. Mwen kontan sa. Kòman vwayaj la te ye pou ou? Vwayaj la byen. Ok. M pase. Trè byen. Vwayaj la anfòm. Cheri, a nou fin manje la. A nou bay repoze la, konnen kòman bagay yo ye la. Cheri m konn tout bagay. Ah! Non w ap soufri cheri. Fredi a rèd nan Sa vle di, jan w t ap plenyen di leve a 4 è di maten travay pa dous la, jodi a w gentan pa fatige. Non, m pa fatige pou sa. M pa fatige pou madanm mwen. Ah, men jodi a men. 4 an pa 4 jou. Ay, Blim. E mwen pou di w nan ki soufrans m te ye, tande. Men ou te foubi bagay la k pa de fè a? Wi. Amen. Kounya la e nou 3 la mesye ki nan. Mesye edem di sa a fòs Bondye konn fè wout kote pa gen wout epi fè fanmi konfyans.